Frè m avèk sè m yo, objektif nou kòm kiwo, se pa sèlman kreye aktivite, se pa sèlman kreye angajman tout kalite, tout kalite je. Men se pou sa nou fè a, aktivite yo ke nou kreye yo, kapab ede nou, mennen nou nan renmen Bondye, nan renmen pwochen, nan renmen peyi. E se sa objektif la. Objektif la sèlman aktivite pou aktivite. Aktivite pou divètisman, aktivite pou rekreyasyon, aktivite pou detant. Non, se pa sa ki objektif la. Sa se yon mwayen. Men pafwa, nou konn konfonn mwayen yo avèk objektif la. Mwayen yo vin pi enpòtan pase objektif la. Tout mwayen yo ke nou genyen. Kèk mouvman an bay kòm je, pwogram, prensip. Sa dwe mennen nou nan objektif la, renmen Bondye, renmen pwochen, renmen peyi. Men si sa rete sèlman nou vini nan aktivite, nou pa lapriyè. Gen lamès, ou pa vini, w ap tann lè lamès fini pou w vini nan reyinyon gwoup. Pandan ane a, yo pa janm wè w nan aktivite kiwo, w ap tann lè jou anivèsè lan rive pou nou vin chante, pou nou vin fè fèt. Lè sa a, pou mwen menm, mwen di w, ou poko kiwo, ou menm se Rocky. Nou gen kiwo, nou gen Rocky. Ya, an nou klè. Yon kiwo, se yon moun ki konprann poukisa li vin kiwo, ki konprann sa kiwo a vle e k ap fè efò pou li kapab atenn objektif yo. Lè sa a, ou kiwo. Tout kote ou mete inifòm, ou abiye w konsa, tout moun gade yo wè kiwo. Nou bat bravo e nou di Bondye mèsi. Nou di, a, efò yo pote rezilta. Men si legliz pa di w anyen, Lapriyè pa di w anyen. Pawòl Bondye pa di w anyen. Ou te met mete inifòm lan. Ou te met mete kòl yo, respekte tout, sa se aparans. W ap jis ban nou on aparans, yon fòs aparans, ou pa kiwo, ou Rocky. E nou konnen Rocky, al chèche, al tape yon kote pou nou wè Rocky. N ap chèche Rocky. Rocky. Rocky senbolize de jeux. Gen menm yon pwogram de jeux yo rele Rocky. Menm se de jeux, des aventures, récréation. Se sa ki senbolize Rocky a. Men nou menm nou pa ladann. E mwen remèsye, felisite tout kiwo yo ki renmen mouvman an toupatou nan peyi a e ki fè efò pou yo kapab fè lòt yo aplike objektif selon prensip ke mouvman an ban nou. Nou menm ki pral pran angajman nou jodi a, nou pral dirijan, dirijant, tanpri, lè nou pral resevwa kòdon yo, se pa jis on grad, on tit pou tout moun ap ba w salout. Non, men se yon responsabilite. Lè w parèt la avèk tout kòdon nan kou w, ou abiye byen, se byen, se byen, nou bezwen bèl aparans lan, men ou dwe konprann tou ke kòdon ou mete an, se yon angajman, se yon responsabilite, e ou gen misyon pou sa. E se sa, lè sa a nou wè yon kiwo k ap aji selon prensip e k ap fè efò pou mouvman kapab avanse, pou tout moun ke yo ba l dirije yo kapab renmen Bondye, renmen legliz la. Nou di Bondye mèsi e nou bat bravo. An nou kontinye lapriyè, frè m avèk sè m yo. M pa pale sèlman de kiwo, m pale de tout lòt gwoup, tout koral ki gen nan pawas la, paske yo ka fè fas avèk menm tout pwoblèm yo. Lapriyè. Lè ou se gwoup legliz, ou se koral, ou ka distrè, menm jan koral, ou ka vini la, ou chante, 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 tout lòt moun yo lapriyè, ou menm ou pa menm lapriyè. Sa konn rive. Gen de gwo koral, gwoup, ou chante, ou chante byen, bèl vwa, bèl bagay, tout moun kontan, men ou menm ki t ap chante a, ou pa menm lapriyè. Ou pase tout tan ap panse ki chan, ki vwa, ki vokal ou pral bay, pandan lòt moun yo ap lapriyè. An nou pran konsyans ke lè ou vini nan sèvis legliz, se nan sèvis ou bay la pou kapab jwenn delivrans. E pou jwenn delivrans sa, fòk ou lapriyè, fòk kite Lespri Sen kondwi w. Ap toujou gen pwoblèm, pwoblèm y ap toujou genyen, men sonje, jodi a se jou Pantkòt, Lespri Sen an prezan, Lespri Sen an la, se li ki pou gide nou, se li ki pou ede nou rezoud pwoblèm nou yo. Amèn.